Ou pa ka vini epi pou fè de pèt ankò. Ou pèdi nèg la, epi ou pèdi papye a met dèyè l ankò. Sa w te vin Bonsoir tout moun. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. M ap pale pandan m ap fè travay. M ap kase rad e m te lave yè. M panse m ap pale an menm tan. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la. E mèsi avèk tout ansyen e nouvo abòne m yo. Videyo jodi a, se, nou wè tit videyo a. Ann fon ti pale. Avan tou, m ap di sorry ankò avèk chak moun videyo m nan te afekte d'une manière ou d'une autre, chak moun videyo m nan te blese. Men m la nan foto a. M poko ale. Avèk chak moun videyo m nan te blese, chak moun videyo m nan te afekte d'une manière ou d'une autre. M di nou mèsi paske m te resevwa yon pakèt moun ki ekri m pou ban m sipò yo, pou eksplike m de seri de pwosesis, etc. E wi, n ap kase rad. Timoun, ban m di nou byen. Nou wè ti kò sa la ki tou piti a. Sa chaje. Sa full. Sa plen. Sa gon pakèt bagay ladan. 14 an lekòl, 4 an inivèsite. Gen bagay tou menm ke w pa t fè pil tan lekòl ou dwe mete nan tèt ou, ou dwe ka reflechi, ou dwe ka konprann. Nou panse mwen menm moun fou, jan Fabrice konn rele m nan. Mwen menm ki wè pi lwen ki la a, m deja gon nen ki pa dwat deja. Nou panse Katie t ap leve konsa l vire do l ale, timoun! Ha! Fò n t al gade si se pa yon lanp yo limen dèyè m. Fò n t al gade si se pa yon lanp ki limen. Paske apre tout tan sa a nan yon relasyon, si se sèlman sa m ka sove, e m di l o gran piblik, m ap mete m tou piti pou m sove l. E ou menm k ap gade videyo sa, ki ka nan sitiyasyon parèy, kote yo antre w, mezanmi, fredi a fin a tout po bouch mwen. Kote yo rantre w, kote atant ou pa reyalite a, sa w te panse a e pa sa. Pou yon ti chèz. Ou konn sa m ap di w ti cheri. Ou konn sa m ap di w jèn gason, jenòm. Ti pwason k bezwen grandi, se nan tou wòch sa rete. Mete w tou piti. Ou konn poukisa w te kite lakay. Ou konn sa lakay genyen. E menm ke w t ap woule sou lajan nan peyi w, ou vin nan yon lòt peyi, konpòte w byen pou viv. Chache fèmen je w sou de seri de bagay. Pafwa w oblije ou avèg epi w soud. Jis pou w ka viv. Timoun, gen moun k ap viv sitiyasyon an, se yo menm ki mal konpòte yo ak moun nan. Ou vin nan yon peyi, ou pa gen pèsòn. Pakèt rad m ap kase la. Moun nan rantre w, ou vin nan yon kay, e nan kay la fanmi w desann. Ou wè sa m ap di nou tou kòm yon ti bagay? Ou wè nan fanmi mari w oubyen nan fanmi madanm ou, bat pou gon witness. Bat pou gon avoka san papye. Bat pou gon moun ki apresye w. Bat pou gon moun ki ka sove do w. Menm lè ou pa ta la. Menm lè moun sa ta ap fè konplo pou l vire do kite w. Menm lè moun sa ta anvi kite w san papye. Fò w gon witness ki ka kanpe pou ou pou di, Humm! W ap kite l vre wi. men li twò bon moun, entèl sesi, entèl sela, bat pou yo dekouvri yon kalite nan ou. Ou wè sa m di w la? Pa fè sa. Ou vin nan yon peyi, ou desann, ou desann swadizan gen moun ki desann kay fanmi moun nan, yo desann, ok. W ap viv mal. Ou parèt nan kay la, ou mete tout moun dozado. Ou parèt nan kay la, ou pa konn pèsonn. Swadizan ou te prensès nan peyi w, ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè. Ou p ap fè travay anyen. Bon, menm chen nan kay la gen pwoblèm avè w, tèlman ou move plan. Epi pou panse pou moun sa ta prale pou yon fanmi, yon zanmi ta kanpe pou ou, bat pou gon witness. Menm ke tout moun pa ta bon, men eseye bat pou bon ak yon grenn moun. Paske grenn moun sa, lè moun sa ap pran de seri de desizyon dèyè do w, grenn moun sa ap kanpe pou l di pa fè entèl sa. Jodi a m vin di w, y ap maltrete w se vre. W ap pase mizè se vre. Nèg ki rantre w la pa konprann ou se vre. Men konnen aplikasyon ale ti doudou. Mete w dousman. Mete w swa. Branche priyè midi pou Letènèl ba w fòs pou ret tann sa pou ret tann nan. Ou pa ka vini epi pou fè de pèt ankò. Ou pèdi nèg la, epi ou pèdi papye a met dèyè l ankò. Sa w te vin fè, w bliye w gen manman dèyè, w bliye w gen yon papa dèyè, w bliye w gen yon ti frè, yon sè dèyè. Ou bliye tout bagay sa yo. Sa w te vin fè pou reyali, pou rete pou fè doub pèt alafwa. Non. Mete w la, poze w dousman, ou pa wè, ou pa tande, ou pa konprann. M pa di w rete nan mizè a, non, men pafwa w oblije rete nan mizè a. Pafwa w oblije rete la, men bat pou se ou menm ki sòti ganyan nan tout sa w ap, l ap fè w pase yo. Li gen dwa fè w pase mizè, l ap pran lòt fanm sou ou, l ap fè tou e tou, ou menm rete kalm. Rete kalm, pa al chèche lòt nèg, ou poko nan pozisyon pou chèche lòt nèg, ou poko kòrèk. Ou nan kay la tou ranje koze w, ou konn nan kay ak moun nan, moun nan mete kamera anndan kay la, l mete record anndan kay la, l ap tande tout sa w ap di maten midi e swa nan telefòn, ou te gen nèg Ayiti, ou te gen fanm Ayiti, ou te tou, ou te tou. Kounye a la pou w ap rete pou w ap di y ap fè w pase mizè, yo pa vle ba w papye, y ap fè w dis, y ap fè w dat. Men èske w te kòrèk? Èske nan lespri pa w panse w te kòrèk? Èske w te mache dwat? Ane a fenk kòmanse, li bonè toujou pou chanje fizi w zepòl. Lè w prale, w ap toujou gen yon fanmi, yon zanmi k ap di w byenvni. Men konnen byenvni sa p ap pou lontan. Èske w prè pou w ale? Èske lè mari w ba w 200 dola, 300 dola, li di w cheri fè shopping, èske w mache ak tout 300 dola sa? Èske w pa sere menm yon 50 dola yon kote, w achte pou 250 dola rad, ou sere 50 dola yon kote pou lè 4 mare 14 nan men w, pou omwen 50 dola sa ka peye yon ti chanm motèl pou w dòmi anvan ke yon grenn fanmi rele w vin jwenn yo. Oubyen tou, si yon fanmi di w vin jwenn mwen, men li pa nan menm state avè w, fò w ka achte yon tikè pou w al jwenn li. Èske w prè konsa? Èske se pa gaspiye w ap plede gaspiye w ap depanse? Yon fanmi Ayiti ap mande w 100, 200 dola. Li konnen w gentan ap travay. Li ka mande w li vre. Mari w ka gen posiblite pou l fè w voye l ba li vre. Yo mande w 100, w voye 80, w sere 20 pou ou. Paske w pa konn kilè 4 ap mare 14 nan men w, w pa konn kilè kaka ap voye. Bat pou lè w prale w ale byen. Fè ti ekonomi w. Nèg la ba w kòb pou achte rad pou ou, ou wè l manke yon boksè, achte pou li tou. Li manke yon chosèt, achte pou li tou. Lefètke l ba ou, li ba w 4, li pa vle di pou w plen kò w sèlman. Ou plen kò w sèlman epi w bliye li menm k ap redi, k ap sot lakay la granm maten oubyen nannuit pou l al redi a. Ou jis chita w achte mezi pou ou e li menm menm, li pa merite yon mayo. Li pa merite yon tenis. M di nou mwen menm, m prale. Si m gen pou m ale, depi m tande m ale, nou mèt konnen m ale pou bon. M pa pral a de men vid. Fò gen teknik. M bliye rad yo. Fò gen teknik, fò konn panse. Moun nan pral travay a 4 è di maten, w ap wonfle. 5 è di maten, w ap wonfle. Men m yon dlo cho, ou p ap mete nan yon vè pou met nan yon sitwon pou di cheri bwè. Bwè lave vant ou. Epi w ap plenyen, W ap kriye, y ap fè w pase mizè. Èske ou menm, ou bay gou pou yo viv avè w? Èske ou menm vini w lan pa fè moun nan santi ke l pa t dwe rantre w? Ou fè tout afè w kòrèk. Se moun nan ki pwoblèm, mwen di w ankò, pa ale konsa. Mete w piti, ti pwason k bezwen grandi nan tou wòch sa rete. Mete jalouzi w de kote, paske ou gen yon objektif. Lè w ap kriye, w ap swe, w ap tout bagay, men w anvi bay vag. Di Letènèl fè dosye a mache pi vit. Konnen w prale w ale byen. Ou prale w ale a de men w de pye w pitit anm. Fanmi zanmi k ap di w vini an, li p ap rete konsa avè w vre non. Sa fè m di nou sere ti kòb nou si w ale, ou konnen ke w ka fè on mwa w poko travay, lè zanmi sa, lè fanmi sa ap peye kay, ou ka mete 100 dola ladan l, ou ka met 200 dola ladan l. Tout sa yo ba ou se manje l, ou se gaspiye l, ou se voye l Ayiti fè gagòt, fè moun w ap byen pase. No! Sere! Sere! Paske ou pa konn kilè van ap vire. Moun nan tou ka nan ka avè w tou li pa menm renmen fè jesyon se ou k ap sere, li ka gon bil la li te bliye nan ti kòb ou sere al jwenn li, sa rive m deja. Nan ti kòb m konn sere a Fabrice konn bliye yon bil la epi m ka ba li l pou l peye. E m p ap travay, m p ap fè anyen. Ou pa nan peyi w. Ou pa kay fanmi w, ou kay mari w, aranje w pou viv, bat pou gon witness, bat pou gon wou de sekou. Se ti konsèy sa m te ka ba w. Pa chita la, panse ke Lavi fini, lavi pa fini. Jis aranje w. Jan yo konn di a, pafwa fò w bouche nen w pou w bwè dlo santi a. Bouche nen w. Lapriyè. Ret sou jenou w. Jodi a e jou pa l pou l ap fè w pase mizè. Jodi a e jou pa l pou l ap maltrete w konsa paske li konnen byen ou pa ko kòrèk. Sa e lè w fè tout afè w wi. Li konnen byen pwoblèm nan se nan li li ye se li k pa ka viv avè w. Li konnen byen l ap fè w bagay pou w ale. Men pa ale. Pa ale. Pa ale. Ret la. Yo pa mete w deyò. Yo pa pouse do w. Men l fè l an pwofesyonèl. Ou menm ret la. Ret la. Ou marye. Papye w ale. Ou konn kot dlo pase rive antre nan kokoye. Talè w tande l jwe yon ti grate la al milyonè epi w te gentan ale. Talè w tande l al achte yon kay la pandan w ale a. Non. Ret la. Fè yon ti tan. Pran yon ti pasyans. Tann ou kòrèk. Men jis bay rezon. Lè tout moun ou ale pou yo di ou gen rezon w ale. Pa bay rezon pou moun di a, se sa l te bezwen. Se sa l t ap tann nan men misye. Se sa l t ap tann nan men manzè. Bat pou lè w ale pou tout moun wè ke ou te nan yon touman. Ou t ap monte yon lesyèl pa do. Jodi a w bouke. Jodi a w di ase. M vin di w si w nan sitiyasyon kote y ap maltrete w, malgre tout sa w fè yo pa konn enpòtans ou. Demen y ap konn enpòtans ou. Si se ou menm tou k ap mal viv, k ap mal konpòte w, k ap aji mal, jis paske ou vin ou panse w fin bon, m di w chanje fizi w zepòl. Paske w poko bon. Moun sa ki mete w isi a e tankou sovè w li ye. A nenpòt moman l ka rele imigrasyon pou ou. A nenpòt moman l ka fè w al nan peyi w. Kounye a pou pa vle aranje w pou viv. Pou pa vle mete w piti pou pran sa w ap pran. Aprann mete w piti. Aprann jere. Aprann chache gen yon witness. Ou pa ka gen pwoblèm a tout moun. Si w gen pwoblèm a tout moun, se ou pwoblèm nan. Si tout fanmi w gen pwoblèm avè, se ou pwoblèm nan. Menm yon timoun piti nan kay la pa ka witness ou. Fò w chache gen yon temwen. Fò w chache gon moun ki pou plede pou ou, pou lè moun sa pran de desizyon pou di l non. Men pitit, e ou k pès, e ou k pa bon, ou pa gen temwen. Lè divòs la ka fèt sou ou lè w pa konnen non. Pa gen moun k ap di non, tout moun ap di ba li l. Poukisa? Paske w pa t byen konpòte w. M vin di w aprann ou konpòte w byen. M vin di w chache fè sa plis travay. M vin di w wè pi lwen ke pwent nen w. Sonje kote w te soti. Aprann soufri. Pran mal ou avèk pasyans. Aprann pasyante. Aprann jere. Aprann fè ekonomi. Paske a lòm w ap viv. Ou pa konn kilè sa ap pi mal. Ou pa konn kilè yon lòt ap antre pou yo mete w deyò. Jis ou konnen ou prale. Lè w ale, ou pap gen pwoblèm pou yon mwa. Ou pap gen pwoblèm pou 2 mwa. Pandan 2 mwa sa ou pa gen pwoblèm nan, w ap chache kounye a la pou bouche lòt mwa k ap vini yo. Pasyans, kouraj. Avanse. Avanse. Pa ale san w poko bon. Pa ale san afè w poko nan men w. Pa ale san w pa sòti ak yon bagay. Malgre soufrans, malgre kalamite, malgre w kriye nan nwit. Ou konnen w pa t kriye pou granmesi. Se la ke mwen mete fen a videyo a paske fò m al kase rad yo. M espere ke nou te enjoy ti videyo a. M di nou pa ezite kòmante, pataje, abòne e bay. E a trè byento pou yon pwochèn videyo.